Misye, nèg pa sou anyen menm menm. Jòvendji pa pase wè m nan blòk la menm non. Kounye a, li wè l pa ka jwenn travay. Li oblije ret chita lakay. Chita lakay la pa bay menm non. Epi m tande moun gon kòmandman, gen prezidan. Yo pa kreye okenn aktivite pou ti jèn non. Pou yo tande ti jèn nan vye zak malonèt, Yo, Christy! Oh! A gen yon frè. A konnen m poze a ba. Monchè papa, nèg pa sou anyen menm non men. E wi men. Kote nan travay ou te ye a, yo revoke w? A monchè, ou konnen menn, tout travay fèmen menn. Nèg pa gen travay. Kounya m wè m poze m la, m byen kontan w pase wè m la wi menn. A ou konnen menn. A kèk jou m pa wè wi menn. Oh, sa k regle menn? Kounya la frè, ou konn n ap met alarechèch deyò la menn. W ap met alarechèch, m ap met alarechèch. Si ou jwenn yon travay anvan, w ap rele m. Men si m jwenn youn anvan, m ap rele w. Pa gen pwoblèm non menn, m ap tcheke m wè. Enben sa pou n fè wi menn, paske nou pa ka rete la pou n ap kanni nan eta sa menn. Pa gen danje non menn. E menm pa rete non. Enben pa gen danje non frè m. Yeah. Enben oke menn. Nan ye menn. Mesye o, m gon randevou avè zanmi m nan la. Dat l ap chèche yon travay. Jodi a Bondye resi fè m jwenn youn, ban m rele l. Monchè nou pa ka pa fè kòb sa vre. Nimewo l la, kisa l te ankò? 36 74 95 19. L ap sone. Nou pral pete yon chawa baz. Yeah. J-Way dem oh. Alo? Yo frè m, sa k pase menm? Ou anfòm menn? Ah, m jwenn yon travay wi menn. E vre freo? Ebyen menn m ap rive, m ap rive. Kòman, sa n ap fè menm, sa n ap fè? Èske n pral nan travay la? Wi menn, m jwenn travay la wi menn. Ok menn, men ou konnen menn, nou pral nan travay la wi menn. Ou konnen kote ou al nan travay, kote ou ye la pou m ye tou. Ebyen, ki kote travay la ye menn? Baz mwen, lan vilaj wi papa. Nan vilaj? Ale pou kòw papa. Woy!